medam, mesye, jan n kapab konstate la, sa se yon kòtèj e premye minis la li menm ki ap rive la. E Garry Conille ki ap rive nan vil Wanament la, y ap pran direksyon kanal ki debouche sou larivyè Masak. Jan n kapab konstate sa avè m la, la nou menm nou sou plas ki debouche sou larivyè Masak. Jan n kapab konstate la, sa se premye minis Garry Conille ki ap antre nan vil la la, vandredi 24 out 2024, k ap pran direksyon kanal ki debouche sou larivyè Masak. Jan n kapab konstate sa ansanm avè m. E kòtèj sa li menm ki egzakteman nan vil Wanament. Jan n kapab swiv sa ansanm avè m. E vwala medam mesye, premye minis Garry Conille, li menm ki deja sou plas. Vwala. Respekte. Katriyèm revandikasyon nou, se mande pou ke gouvèneman li revoke direktè afè sosyal. Avi, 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 avi. Biwo afè sosyal byen ekipe nan Wanament pou nou. Yon direktè afè sosyal, nou estime ki se afè Codevi, men ki pa afè sosyal. Ki asepte e pou gen revokasyon ilegal e abitrè anndan pak Codevi vire tounen. Lè n al pale avè l, dayè, latik 165 e 161 di Kòd Travay ayisyen mande a chak fwa gen konfli, li dwe, si afè sosyal pa kapab rekonsilye 2 pati yo, li dwe refere ka nan tribinal di travay. Donk, yon bagay ki pa janm fèt. Sa pa janm fèt. E nou mande fòk genyen yon biwo afè sosyal Wanament ki gen anviwon 8 an fèmen, paske Leta se te lwe l te lwe yon apatman pou te loje l. Men Leta pa janm peye mèt apatman an. Mèt apatman an te rekipere l. Jounen jodi a, pa gen biwo afè sosyal Wanament. Nou mande fòk genyen apèzman sosyal pou moun yo. E nou mande tou fòk Leta aplike atik 467 di Kòd Travay ayisyen tou ki mande lè ouvriye yo soti lwen pou vin travay yon kote, fòk genyen lojman ki a la dispozisyon yo. Donk, se ansanm de revandikasyon sa yo a, nou mande pou ke gouvèneman li fè swivi avè yo pou nou. E nou mande tou, e Premye Minis, depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, kouran tou asasine tou nan vil Wanament. Yon vil nou konnen ki enpòtan anpil pou peyi Dayiti, k ap bay anpil kòb nan fiskalite peyi a, ebyen nou pa genyen kouran, nou pa genyen elektrisite nan vil Wanament. Nou mande sa pou pran sa an konsiderasyon pou nou. Dayè, Codevi toujou di nou, Codevi toujou di nou li prè pou bay kouran. Yo te ekri Ariel Henry deja sou sa, men yo pa janm reponn a sa. Nou mande Premye Minis, silvouplè, pran sa an chaj pou nou, pou ke komin Wanament li alimante avèk elektrisite. Apre sa, n ap mande akonpayman sosyal, akonpayman sosyal pou nou. PM gon mouri. E nou bezwen lopital OFATMA Wanament, paske gen kotizasyon. Ok. An nou tande PM nan. Wi, n ap mande dènye bagay, n ap mande. N ap pran yon segonn, n ap pran yon segonn sèlman. Pa bliye, nou, ONA, nou peye ONA chak 15 jou la. E lalwa klè sou li. Dayè se yon asirans li ye. E nou gen dwa pou n fè prè tou nan ONA. Men, 90 pousan ouvriye pa ka fè ni fè prè paske yo pa gen kat asirans lan nan men yo. Pandan ONA toujou ap fè prelèvman sou nou. Nou fè yon kat depi 2022. Pou ke ou menm ou fè swivi avèk sa yo pou nou. Ok, bay PM nan fò bay PM nan. Bay PM nan. Ann tande PM, ann tande PM nan. Gen moun ki gen plis de 15 an k ap travay pou Codevi, ki donk se lè moun nan revoke, lè sa ONA di konsa ke li pa janm asire. Sa k fè m vin la a jodi a? Alò ke nou konnen ke nou gen lòt pwoblèm nan lòt peyi. Wi. Se jisteman paske mwen menm gon bagay ke m konprann, se ke byen ke kriz la se lòt bò a ye, nou sibi kriz la tou. Egzak. Nou sibi kriz la anpil jan. Mwen vin la nan le Nò, pa pou kont mwen, m vin avèk yon pakèt patnè, paske m kwè ke fòk tout moun konprann ke si se vre bagay gen pwoblèm Pòtoprens, men nou sibi kriz la. Dezyèm rezon ki fè m vin la, se paske m kwè nan fon. lespri mwen, ke se vre ke nou sibi kriz la, men nou se tou yon pati nan solisyon kriz la. Gen anpil bagay ke peyi a ka aprann e fè avèk nou nan kad solisyon. Kaye de chaj ke w prezante la a, m twouve ke se de bagay ke nou ka aji sou yo. E sa m ta renmen fè, m ta renmen ke nou ban m yon papye si w genyen, yon kaye de chaj ki eksprime klèman diferan pwen sou lèkèl ou vle aksyon. Pou mwen, m ka retounen avè l e pou m ka aji sou li. Nou pa t gentan prepare l, men nou pa konnen konbyen tan w ap fè. Nou t ap gentan al prepare l tou nan biwo a. Nou pral ranje sa nan se ka. Sèlman nou pral ba w nimewo mwen. Epi w ap voye l pou mwen. Epi pou. Mesye, fè silans, mesye. Mesye, li di mesye make la. Ou pral voye jan w vini an avèk. Mentnan, nou pa vle Abela ankò, souple. Tande, tande, mesye. M pa vle nou di m te fè yon pwomès epi nou ke m pa teni. Men gen anpil nan bagay la ke m panse ke nou ka rezoud. Abela, nou pa vle l, souple. A, mesye. PM, n ap pale. Men m ap ba w nimewo mwen, epi w ap voye l pou mwen. Konsa, n ap pale madi maten pou m ka asire m ke nan diferan ministè a swivi yo. Èske w dakò? Wi, dakò, dakò, Premye Minis. Dakò, nou remèsye w dèske ou te aksepte e pran ti tan pou te tande nou. Konnen bagay yo difisil, men filozofi tranzisyon an se jisteman sa, se fò n asire n ke tout peyi a. Ebyen dakò. Mèsi, mèsi bokou ke nou resevwa. Dakò, wi. Dakò, m ap fè sa. Dakò, m ap fè sa. Wi, se sèlman mesye, talè. Mesye, pa fè sa. Medam pye koupe a, medam pye koupe a, met chita la. E vwala, la nou egzakteman anndan pak endistriyèl Codevi. Jan n kapab konstate ansanm avè m la, la nou anndan pak endistriyèl Codevi, kote ke Garry Conille li menm, li te vin rann vizit e avan li te ale dirèkteman sou kanal la. Vwala. E jisteman pou ke l kapab vizite pak endistriyèl Codevi. E vwala. E vwala. Yo. E vwala. Oh, nou gade sendika k ap fè revandikasyon pase. Wap fè ti pale? Sendika mande revokasyon direktè afè sosyal Wanament, prese prese, epi n ap mande, vwala. Wi sitwayen, prezans premye minis la nan pak endistriyèl Codevi vle di kisa pou ou? Donk, prezans, donk deja nou salye laprès pale, laprès ekri, e laprès televize, se yon plezi pou ke nou la, e bò kote minis la jodi a. Ok, prezans minis la anndan pak la vle di kisa pou ou? Li di anpil paske pa rapò a ansanm de revandikasyon ke ouvriye yo ap sibi e depi byen lontan, e lòske nou voye revandikasyon yo ale, donk nou pa jwenn okenn rezilta, donk se yon plezi pou nou jodi a pou nou pote revandikasyon yo bay minis la. Pa egzanp, e si nou ta pran sa kòm egzanp, nou genyen yon travayè yo k ap kotize nan ona divès lòt enstans, men nòmalman pa gen anyen ki konn vin jwenn yo an retou. Pa egzanp, ouvriye a kotize, li pa gen kanè ona. E nou konnen lalwa klè li di lòske moun ap travay li dwe gen transpò ke nou pa genyen sa. Nou pa gen yon bon klinik ki byen ekipe. Donk, sè ke n ap travay, se kòmsi n ap travay pou la galri, pa gen anyen nou jwenn an tèm de soutyen pou nou ka fonksyone antanke travayè. Ok, e ou menm, kisa w ta renmen minis la fè pou ou? Premyèman, se akonpanye nou e akonpanye travayè yo nan aktivite sosyal ke y ap fè a, pèmèt ke yo jwenn yon bon ajisteman salè, paske nou konnen selon atik 137 kòd travay la di, depi to denflasyon an pase nan yon nivo, yo sipoze ajiste salè a. Donk nan sans sa a, piske PM nan la avèk nou, n ap mande prese prese, travayè yo pa ka tann ankò pou salè talè, e ajiste pou nou silvouplè. Ebyen ok, mèsi. Mèsi anpil. Se mwen pou remèsye w. Mèsi. Sendika mande aplikasyon. Afè sosyal e Wanament. E katriyèmman, nou bezwen e atik 466 nan kòd travay la ki pale pou peye transpò pou chak ouvriye yo. Donk nou bezwen pou atik sa li menm li aplike nan kòd travay la. Ok, kòman n gentan òganize nou jisteman pou ke sa n ap chèche kòm revandikasyon li rive nan zòrèy minis lan piske l deja nan espas lan? Bon, e kòm jounalis yo deja la, e m panse gen anpil reprezantan minis la e minis la la tou, m panse ke nou deja òganize nou pou n ka wè tout sa ke nou menm nou gen pou nou. E nòmalman nou deja mande premye minis lan pou n fè yon ti pale avè l. Li deja reponn nou, li di nou talè, l ap la talè. Donk nòmalman nou ap tann li avèk fyète pou nou kapab dyaloge avè l e mete ansanm revandikasyon nou yo antanke ouvriye sendike, reprezantan ouvriye yo ki la k ap defann dwa avèk enterè tout ouvriye anndan Pak Kodevi. Donk, jan kamarad la sot di an, latik 466 di Kòd Travay Ayisyen, Kodevi gen anviwon 21 ane depi atik sa a li pa respekte nan Kòd Travay Ayisyen. Li di, chak antrepriz, kit li anndan vil la oubyen andeyò, yo dwe asire frè transpò pou chak ouvriye. Donk, nòmalman, se yon atik k ap vyole, jan m di sa, sa gen anviwon 21 ane, e nou menm sendikalis de nos jours, nou detèmine pou ke atik sa, li menm, li respekte. Dakò. Ok, jodi an genyen PM Garry Conille ki deja nan pak endistriyèl Kodevi Wanament Ayiti. Nou menm kòm ouvriye ki òganize nou jisteman e ki t ap tann rive e Garry Conille nan espas la. Donk kisa e nou gentan prepare jisteman pa rapò a sa ke nou bezwen e ke n ap tann? Ok, e nou salye laprès ki la de manyè jeneral, ki la ansanm avèk nou, ki la pou pran revandikasyon yo e pou fè pase, pou fè lemonn wè yo. E gen plizyè òganizasyon anndan sendikal k ap mande, ki gen ansanm de revandikasyon pou kapab pote bay laprès, pandan près la n ap tou pwofite di yo sa nou gen nan dyakout nou. E bagay n ap mande, premye bagay n ap mande, n ap mande pou PM nan panse a ouvriye yo. A ouvriye yo, nou menm ki nan sektè tekstil la, pou yo panse a nou menm tou, ke nou menm nou pa deyò peyi a, nou n ap travay anndan, yo dwe rekonèt ke nou menm nou la. E lòt bagay n ap mande tou, n ap mande pou yo vire zye gade moun k ap fonksyone nan vil la, sekirite ouvriye yo, sante ouvriye yo, ki s on pilye, s on pilye, s on pakèt bagay pou nou. N ap mande pou yo pran sa an chay. E salè minimòm nan, n ap redi l ankò. Kidonk, ki gen plizyè ane li pa moute, ouvriye yo dekouraje, y ap travay avèk depresyon. Kidonk, y ap travay, y ap panse, e tèlman yo grangou, yo gen bezwen, yo gen anpil bagay yo pa jwenn. N ap mande pou minis lan vire je gade yo. E afè sosyal ki nan Wanament lan tou, n ap mande pou yo vire zye gade, pou yo fè yon travay ladan l, pou yo, paske lè ouvriye yo gen revandikasyon, yo pa jwenn kote pou y al pote plent. E se si ke desizyon an pran, anpil desizyon konn pran, menm si desizyon an konteste, men dèfwa ouvriye yo pa jwenn kote pou yo pote plent. E mwen menm kòm vis prezidan SENDO e anpil lòt òganizasyon ki la, gen anpil revandikasyon m ap pase e Gracia Pierre, li menm ki gen revandikasyon toujou, l ap pase yo. Mèsi. E finalman, n ap salye laprès ki la ansanm avèk nou. E finalman, revandikasyon nou an, li menm li pa lòt. Nou gen plis ke 3 zan depi ke n ap touche yon salè tibèkiloz ki pa reprezante anyen pou mas ouvriye yo. E kòm jodi an, nou gen premye minis nou ki se Garry Conille ki la ansanm avèk nou nan Pak Kodevi, nou di l byenvni. E sèlman n ap di l panse avèk ouvriye yo k ap touche yon salè plis ke 3 zan ki pa reprezante. E tout bagay ap monte nan peyi an. E moun yo about, fèm kay nan kò yo, timoun pou al lekòl, tout sa yo konte, moun yo pa kapab, nou ozabwa. N ap mande Garry Conille pou l voye je gade nou menm ki ap travay nan sektè a, paske salè sa nou vrèman dekouraje, nou pa kapab ansanm avè l. Bon, kòm se pa mwen menm sèl, mwen pa ka twò long, gen tout lòt sendikalis ki vle pale, n ap ba yo fon. Ok, e nou fè yon pakèt demann ak pwopozisyon. Se vre ke PM nan gentan di nou. nou, l ap pale ansanm avèk nou. Men n konnen se pa otomatikman tout demand ke nou fè yo la pral rive jwenn yo. Donk èske nou pare pou n tann jisteman, paske n pa konnen konbyen tan sa pral pran pou yo kapab rezoud pwoblèm nan, oubyen sa n ap mande a nou panse ke se yon bagay ki ka fèt nan yon, pou n pa di a lon tèm, men yon kou tèm? Bon, pwoblèm lan se yon pwoblèm a kou tèm paske pwoblèm yo pa anpil. E sa ki plis priyorite nou se salè minimòm nan. E pwoblèm lojman sa yo se de bagay nou panse ki ka fèt a la segond. Si PM oubyen Leta, si Leta gen volonte, nou panse se yon bagay ki ka fèt a la segond paske yo pa anpil. Se salè minimòm nan epi lojman, akonpayman sosyal pou ouvriye yo. Nou panse sa li pi enpòtan pou nou. Mèsi. Aplike atik 466 la.